Every girl just tick it and a tack it and a tack it and a tick it and a tick it and a tack. Premye moman m ka di ki make lavi m se 12 janvye, kote m ta pral pèdi yon kouzin mwen ki te chè nan vi m anpil anpil, se moun ki m ka di ki elve m, se li menm ki ban m anpil prensip, menm si aprè lanmò l m pa t vrèman te gen yon moun ki t ap sipòte m, kòmsi pou ban m prensip vi an, men li menm avan l te mouri li te fè sa malgre m pa t gen anpil laj, men li te toujou fè sa. E lanmò l vrèman te frape m e mwen te pèdi anpil kòmsi zanmi m, kamarad de klas mwen 12 janvye. Dezyèm moman ki make lavi m se premye janvye 2015, mwen ta pral pèdi papa m ki te yon moun ki te chè pou mwen anpil e m te gen anpil rèv pou li. Men malerezman, lanmò pa t ba l chans lan, li mouri aprè yon maladi. Twazyèm moman an se, mwen ka di twazyèm moman men se de moman li ye an menm tan, se akouchman de timoun mwen yo. Mwen fè pa sezaryèn. Se te yon moman ki te vrèman di pou mwen. Aprè sezaryèn sa, petèt ke aprè yon tan m konnen m ta pral souri men moman sa yo te vrèman make lavi m paske m te manke pèdi vi m nan tou lè de. Pou katriyèm moman ki make lavi m se fiyansaj mwen. Ay! Waw, se te yon bagay ke mwen pa t atann a sa. Mwen ka di jan kòmsi peyi an te ye jou 7 fevriye sa, epi pou wè mennaj mwen fè tout sakrifis sa, li chèche, li kreye, jis kòmsi pou l te fè m plezi an. Fiyansaj mwen make vi m anpil e tou mwen ta pral di wi avèk moun ke mwen, youn nan moun ke mwen pi renmen nan mond lan paske m renmen de timoun mwen yo epi sè m, frè m, ya, fiyansaj mwen li make lavi m. Bon, m panse li lè li tan pou nou fè yon fen avèk bagay sa a. Fenomèn sa ki sou YouTube lan, ki se, si m ka di l konsa, zen. Diskisyon agoch adwat. M panse depi m gen kontak moun ak moun, ap toujou gen ti bouch pa gou. Paske tout moun pa menm manman, yo pa menm papa. E si, menm si ou te menm manman, menm papa avèk yon moun, gen defo l ap gen ou p ap renmen. Gen kalite l ap gen lakay li tou w ap renmen. Bon, m panse ke nou kòmanse ansanm, nou fè anpil pakou ansanm. M panse ke nou youn ka konprann lòt. Sa ka rive ou pa ka zanmi avèk yon moun, sa pa vle di ou pa ka jwe avè l. Sa pa vle di tou ou pa ka respekte chwa l. Sa pa vle di tou ou pa ka kòmsi jwe, kòmsi pou nan yon pwojè avè l pou nòmal ou jwe tankou pwofesyonèl. Ok? Eseye fè yon ti kanpe zen an, silvouplè. Paske li p ap bon pou nou si nou kontinye konsa. E si ta gen moun kòmsi nan ansyen yo ki ta vle rejwenn nou nan sinema, yo p ap vini paske sa k ap fèt la a, li pa bon. M swete ke nou kanpe sa. Pou mwen menm, mwen di non. E m kanpe sa. M swete nou menm nou fè de mèm. Di non avèk zen sa k ap fèt lan. Se mesaj sa m t ap voye pou yo. Sa poko anyen, sa poko anyen, sa poko anyen devan sa Bondye pral fè a. Yo poko sezi, yo poko sezi, yo poko sezi devan sa Bondye pral fè. Yo poko etone, yo poko fin etone, yo poko fin etone devan sa Bondye. Every girl just tick, every girl just tack, every girl just tick, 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 tick. Every girl just tick it and a tack it and a tack it and a tick it and a tick it and a tack it and a tack it and a tick it and a go down, go down, go down. Every girl just tick it and a tack it and a tack it and a tick it and a tick it and a tack it and a tack it and a tick it and a. m ka di ki make lavi m se 12 janvye, kote m ta pral pèdi yon kouzin mwen ki te chè nan vi m anpil anpil, se moun ki m ka di ki elve m, se li menm ki ban m anpil prensip, menm si aprè lanmò l m pa t vrèman te gen yon moun ki t ap sipòte m, kòmsi pou ban m prensip vi an, men li menm avan l te mouri li te fè sa malgre m pa t gen anpil laj, men li te toujou fè sa. E lanmò l vrèman te frape m e mwen te pèdi anpil kòmsi zanmi m, kamarad de klas mwen 12 janvye. Dezyèm moman ki make lavi m se premye janvye 2015, mwen ta pral pèdi papa m ki te yon moun ki te chè pou mwen anpil e m te gen anpil rèv pou li. Men malerezman, lanmò pa t ba l chans lan, li mouri aprè yon maladi. Twazyèm moman se, mwen ka di twazyèm moman men se de moman li ye an menm tan, se akouchman de timoun mwen yo. Mwen fè pa sezaryèn. Se te yon moman ki te vrèman di pou mwen. Aprè sezaryèn sa, petèt ke aprè yon tan m konnen m ta pral souri men moman sa yo te vrèman make lavi m paske m te manke pèdi vi m nan toulède. Pou katriyèm moman ki make lavi m se fiyansaj mwen. Ay! Waw, se te yon bagay ke mwen pa t atann a sa. Mwen ka di jan kòmsi peyi an te ye jou 7 fevriye sa, epi pou wè mennaj mwen fè tout sakrifis sa, li chèche, li kreye, jis kòmsi pou l te fè m plezi. Fiyansaj mwen make vi m anpil e tou mwen ta pral di wi avèk moun ke mwen, youn nan moun ke mwen pi renmen nan mond lan paske m renmen 2 timoun mwen yo epi sè m, frè m, ya, fiyansaj mwen li make lavi m. Bon, m panse li lè li tan pou nou fè yon fen avèk bagay sa a. Fenomèn sa ki sou YouTube lan, ki se, si m ka di l konsa, zen. Diskisyon agoch adwat. M panse depi m gen kontak moun ak moun, ap toujou gen ti bouch pa gou. Paske tout moun pa menm manman, yo pa menm papa. E si, menm si ou te menm manman, menm papa avèk yon moun, gen defo l ap gen ou p ap renmen. Gen kalite l ap gen lakay li tou w ap renmen. Bon, m panse ke nou kòmanse ansanm, nou fè anpil pakou ansanm. M panse ke nou youn ka konprann lòt. Sa ka rive ou pa ka zanmi avèk yon moun, sa pa vle di ou pa ka jwe avè l. Sa pa vle di tou ou pa ka respekte chwa l. Sa pa vle di tou ou pa ka kòmsi jwe, kòmsi pou nou pwojè avè l pou nòmal ou jwe tankou pwofesyonèl. Ok? Eseye fè yon ti kanpe zen an, silvouplè. Paske li pap bon pou nou si nou kontinye konsa. E si ta gen moun kòmsi nan ansyen yo ki ta vle rejwenn nou nan sinema, yo pap vini paske sa kap fèt la a, li pa bon. M swete ke nou kanpe sa. Pou mwen menm, mwen di non. E m kanpe sa. M swete nou menm nou fè de mèm. Di non avèk zen sa kap fèt lan. Se mesaj sa m tap voye pou yo. Wout la move, men m ap rive. Satan ap chèche fè m tonbe, men Jezi kenbe m pazapa jouk mwen rive la nan laglwa. O Kanaan bèl. Premye moman m ka di ki make lavi m se 12 janvye, kote m ta pral pèdi yon kouzin mwen ki te chè nan vi m anpil anpil, se moun ki m ka di ki elve m, se li menm ki ban m anpil prensip, menm si aprè lanmò l m pa t vrèman te gen yon moun ki t ap sipòte m, kòmsi pou ban m prensip vi an, men li menm avan l te mouri li te fè sa malgre m pa t gen anpil laj, men li te toujou fè sa. E lanmò l vrèman te frape m e mwen te pèdi anpil kòmsi zanmi m, kamarad de klas mwen 12 janvye. Dezyèm moman ki make lavi m se premye janvye 2015, mwen ta pral pèdi papa m ki te yon moun ki te chè pou mwen anpil e m te gen anpil rèv pou li. Men malerezman, lanmò pa t ba l chans lan, li mouri aprè yon maladi. Twazyèm moman an se, mwen ka di twazyèm moman, men se de moman li ye an menm tan, se akouchman de timoun mwen yo. Mwen fè pa sezaryèn. Se te yon moman ki te vrèman di pou mwen. Aprè sezaryèn sa, petèt ke aprè yon tan m konnen m ta pral souri, men moman sa yo te vrèman make lavi m, paske m te manke pèdi vi m nan toulède. Pou katriyèm moman ki make lavi m, se fiyansaj mwen. Ay! Waw, se te yon bagay ke mwen pa t atann a sa. Mwen ka di jan kòmsi peyi an te ye jou 7 fevriye sa, epi pou wè mennaj mwen fè tout sakrifis sa, li chèche, li kreye, jis kòmsi pou l te fè m plezi. Fiyansaj mwen make vi m anpil e tou mwen ta pral di wi avèk moun ke mwen, youn nan moun ke mwen pi renmen nan mond lan, paske m renmen de timoun mwen yo epi sè m, frè m, ya, fiyansaj mwen li make lavi m. Bon, m panse li lè li tan pou nou fè yon fen avèk bagay sa a. Fenomèn sa ki sou YouTube lan, ki se, si m ka di l konsa, zen. Diskisyon agoch adwat. M panse depi m gen kontak moun ak moun, ap toujou gen ti bouch pa gou. Paske tout moun pa menm manman, yo pa menm papa. E si, menm si ou te menm manman, menm papa avèk yon moun, gen defo l ap gen ou p ap renmen. Gen kalite l ap gen lakay li tou w ap renmen. Bon, m panse ke nou kòmanse ansanm, nou fè anpil pakou ansanm. M panse ke nou youn ka konprann lòt. Sa ka rive ou pa ka zanmi avèk yon moun, sa pa vle di ou pa ka jwe avè l. Sa pa vle di tou ou pa ka respekte chwa l. Sa pa vle di tou ou pa ka kòmsi jwe, kòmsi pou nan yon pwojè avè l pou nòmal ou jwe tankou pwofesyonèl. Ok? Eseye fè yon ti kanpe zen an, silvouplè. Paske li p ap bon pou nou si nou kontinye konsa. E si ta gen moun kòmsi nan ansyen yo ki ta vle rejwenn nou nan sinema, yo p ap vini paske sa k ap fèt la a, li pa bon. M swete ke nou kanpe sa. Pou mwen menm, mwen di non. E m kanpe sa. M swete nou menm nou fè de mèm. Di non avèk zen sa k ap fèt lan. Se mesaj sa m t ap voye pou yo.